Men wi papa. Sa k genyen menm papa? Poze, poze, poze. Kounya konsa w fè bagay yo men. Ki bon sa? Talè konsa w pase sou mwen la ou pa ka wè m. M pa wè w baz, m pa wè w monchè. Talè, èske w wè kiyès k ap pale avè w lan la? E pa Bèna menn. Bèna. Sa k pase papa? A pa sonje m vre. Oh, a monchè pa fè sa monchè. Sa fè lontan wi, kote w te ye, kote w te ye? M pa janm wè w non. M pa t isi a, m pa t isi a. M te vin kite isi lontan sa. Kote w t ale menm? M te konn al vwayaje Sendomeng, m te konn ap travay Sendomeng. Apre sa, pou le moman m pa Sendomeng ankò, m kite Sendomeng. E isit m ap viv kounya. Sa k pase menm? Kòman lòt mesye yo ye menm? Bon, yo anfòm gras a Dye menn. Ey, èske tout lòt ti mesye yo gen madanm, pitit kounya? Monchè, gen anpil ladan yo ki gen madanm, pitit, gen sa m pa janm wè tou, ou konprann? Oh, waw. Gen sa m pa wè, yo vwayaje al lòt kote menm, m pa gen kontwòl yo menm non papa. Sa fè lontan wi menn, m pa janm wè ni lòt ti mesye yo m pa janm wè yo menn. M pa gen kontwòl yo menm. E pandan se tan sa, èske w sonje kòman nou te ye lontan? Èske w sonje lè nou te konn al nan dlo ansanm pote gwo bokit, gwo galon nan dlo nou? Ey, ou sonje milèt papa m te genyen an tou? Pa fè sa monchè. Woy! Kòman m pa sonje li a? Si w sonje kòman nou te konn fonksyone ansanm avèk li? Ok. Lè nou konn pral nan dlo, ou menm, temwen, ou menm ou sèl ou konn gen 4 galon. Wi. Ou gen 4 galon, 4 vre? Ou gen 4 galon, mwen m gen 2, gon lòt ti patnè gen 2, gon lòt patnè gen 2, gon lòt patnè gen 2, men nou 4. E nou 4 li te ye. Wi, lè nou fin mete, kounye a nou 4 la, nou mete kòm 8 galon devan. K apre sa, moun ki nan mitan yo, gen galon an sou pye yo, ou menm nou konn, m panse ou konn gen nenpòt 4 galon sou pye w ou menm. Paske se ou menm ki konn devan nèt. Ou konn gen 4 galon sou pye w. Sa vle di mwen menm ki te chofè a. Wi. Ou konnen ou te vin. A bon sonje bagay yo vre. Ou te vin, se ou ki te konn devan nèt. Ou sonje m, ou sonje m, ou sonje m vre papa. M sonje m papa. E apre sa, lè nou fin moute l, kounye a nou youn dèyè nèt avè yon pikèt. Kounye a nou n ap pike bouda milèt la, milèt la menm ap detire. Men milèt la te tèlman parese. M pa konn sa k pase. Depi granmoun yo pran yay de siman, bagay so avè l, li pa ka mache menm. Kou y pot 2 sak siman, li pa ka mache. Kay vin nou 4, a nenpòt konbyen galon moute l, e lè nou ap pike bouda l, e tankou yon avyon menm. Tankou avyon. Sa k pase menm? Kòman? E milèt sa menm, kòman? Kote l ye kounye a menm? Milèt sa, a monchè, sa, lontan sa, lontan sa milèt sa te mouri papa, li pa egziste ankò non menm. Lè konsa, menm zo l, menm zo l kouri. Gade w te ti mesye. Ou wè tèlman m pa wè w lontan. Ou wè tèlman m pa wè w lontan milèt la rive mouri ou pa janm konnen. Manman w, papa w menm, kòman yo ye menm? Bon yo anfòm gras a Dye, e pou ou kòman sa ye? Gras a Dye yo trè byen wi baz. Ok ok se enpòtan. Sa fè lontan ou konnen m vin nan zòn nan la kounye a menm. M prèske wè zòn nan enkoni. Monchè, m tèlman gen istwa pou m ta ba ou la baz mwen. Èske w sonje lè nou te konn sot nan dlo nou konn mache avèk alimèt chita nan tè tè blanch. Ou sonje tè blanch? Monchè, Fouye patat, boukannen patat, epi bwè dlo avan n al. Mezanmi! E gon lòt bagay ankò. Ou pa sonje nou konn goumen? M konn bat ou wi menm ke m te piti. A monchè, non, ou konn bezwen nou konn goumen. Non, m konn bat wi. Ou konn, m ap ba w rezon, m ap esplike w byen. Tann. Toujou lè pwoblèm ou te genyen, ou menm depi w leve yon wòch, ou mèt pa ka leve l. Se te pou w lage l sou do pye moun nan, w ap lage l. Men mwen, lè mwen avè w n ap batay, lè w menm ou kouri w al leve youn. Mwen m bat bay leve youn ki pi fò. Sa m leve ki pi fò a ou menm. Lè w wè m leve l, ou menm ou leve pa w la, mwen m leve pa m nan. Ebyen kisa? Pa m nan pi fò pase pa w la, kisa w ap fè? W ap lage pa w la oubyen tou ou lage l a wolo pye m, mwen m lage l bò pye w. Epi apre sa nou fini. Mezanmi. Sa menm. Ou sonje istwa yo vre wi. Oh a monchè, pa fè sa monchè. Afè sa, monchè. Apre sa, ou genlè gentan gen madanm kounye a, papa? Kòman w bouje la? Nèg fè van, ba. Ah, monchè, ou konnen. N ap byen pase, men. Nan peyi moun yo. W ap byen pase, papa. N ap byen pase. Ebyen, kilè w ap monte anlè a la menm? Monchè, m poko konnen non, men m ap pran nimewo telefòn ou. Ban m nimewo telefòn ou, baz. Monchè, m pa gen telefòn non, men. Ou pa gen telefòn? Non. Ah, monchè. E bon, ta bon, sa e telefòn li ye. Ah, e la, monchè. M pa ba w ti bredjenn tankou w pa ta ka di ou pa gen telefòn, men. Non, monchè, nèg pa ka gen telefòn. Met nimewo telefòn ou mwen, baz. Ebyen, ou pa di pa m nan, w sèlman met pa m nan pou epi. Non, men met pa w, sèlman pou mwen, epi pou n ka pale, men. Fòk nou pale, fòk nou pale, baz. Nou gen ide pou n pataje, zanmi. Ah, monchè, pa fè sa. Oh, m byen kontan rankontre w la, papa, sa fè lontan, men. Sa fè lontan, baz. Monchè, oh, wè, m genlè pral achte yon lòt milèt, wè, milèt papa m nan te mou, kounye a m pral achte yon milèt pou mwen avè w ka toujou monte. Achte yon machin pito, monchè, kounye a w ka nan bagay afè. Achte yon jeep, men, achte yon ti machin bagay tankou lè m vin bò isi a konsa. Pou nou mache. Sa machin nan? M pa konn machin non. Ah monchè, pa fè sa. Ou pa konn machin? Men pa gen pwoblèm. M tande y ap di machin, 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 machin. Machin. M ap fè w wè machin. Ou gen machin deja? Men wo kò sa w di la menm. M genyen baz. M gen machin monchè. Ebyen kounye a m pa achte bou cheval ankò monchè. Lè n ap fè ti vire nou sou machin. Kounye a nou pa pot galon. Esplike m machin nan byen kòman l fonksyone avan. Monchè, m ap gentan esplike w machin nan. M ap gentan esplike w. Èske nou ka al nan dlo sou machin nan, moute mòn sou li? Tout bagay nèt monchè. Tout bagay sou machin nan. Tout bagay, sèlman ou konnen si mòn nan kanpe tankou mòn ou konnen an, ou pa ka moute l, men tankou ti wout nòmal bagay sa yo, nan wout ou ka ale men. E m ap gentan esplike w machin nan, e mèt pita te mòn. Èske m ap ka wè w talè menm? M ap rele w sou telefòn menm. W ap rele m? M ap rele w sou telefòn, talè m ap montre w machin nan, m ap montre w kòman machin fonksyone. Men pa gen pwoblèm, men nimewo a, w a degaje w pou ban m pri papa. Non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm baz. Konnen sa fè lontan menn. Monchè, de talè m kanpe la m ap reflechi men, m ap panse avèk yon bagay la, m te tris, m te pou kont mwen menn, epi se tou konsa m tou wè w pase devan m nan la. Èske w pa twòp vre? M pa wè w monchè, m pa wè w. Ou konnen zòn nan yon ti sans li koni pou mwen, bagay sa, ou konnen sa fè lontan m pase. E m annik tou met tèt mwen dwat, m prale kote m prale a menm. Èske se yon vant rale w voye w pase nan espas sa? Paske la pa yon lari. Monchè. M sèlman vin kanpe nan espas sa la pou m wè w ap pase. Ebyen ou konnen sa fè lontan. Bondye k fè l. Sa fè lontan nou pa wè. Bondye granmoun wi. Ah monchè. Bondye gran. Bondye k fè l baz. Ebyen, m kontan wè w anpil wi zanmi. Mwen menm anpil wi baz. Nou pa gentan pale non. M kwè w ap ban m bri sou nimewo m nan epi. Ey, ou pa di m anyen non. Èske w gen madanm a pitit? Non monchè, m poko gen madanm a pitit. M toujou poze m sèl. Men w gen mennaj? Non, m poko gen youn. Sa vle di m se yon nèg k ap reflechi anpil. M p ap fè anyen an tèt cho. Sa vle di avan m fè yon bagay, m sipoze reflechi dabò epi pou m pran yon desizyon pou m wè kisa k ka mache. Ey baz, ou sa w di a e nòmal. Fò nou fon ti chita pale sou sa wi. Ebyen pa gen pwoblèm, m ap tann ou. Fò nou fon ti chita pale sou sa. Paske ou mèt rele m, rele m, rele m. Afè pawòl sa ou di a se yon bèl pawòl li ye men. Fò mwen avè w fò nou ka fon chita nou pale de afè de sante. Kòman pou nou ka bay vi a lavi a menn paske lavi sa menn n ap pale baz. N ap pale. M ap fè tout fason mwayen posib e m pa konnen pita si m ap wè w, m pa konnen men demen si Dye vle. E lè sa tou m ap tou vin a machin mwen bagay sa yo, m ap tou chita nan machin mwen, n ap tou chita nan machin mwen epi m ap esplike w bagay sa yo. Epi n ap pale. N ap pale jèn gason bagay ti jèn menm. Ok, se enpòtan, se enpòtan. Pa gen pwoblèm non zanmi m. Ebyen baz. E m kanpe la lontan m pap ka ret anpil, m pral antre. Epi ou mèt rele m sou nimewo m ba ou a. Epi m ap voye adrès mwen ba ou, w ap ka vin lakay mwen pou n ka chita pou n pale nòmalman. Epi pou n pataje dè zide men. Ebyen pa gen pwoblèm baz. Anpil respè. Pa gen pwoblèm, anpil respè baz. Pa gen pwoblèm. E baz, m pa gen anyen pou m ba ou men, men n ap gentan wè. Ebyen pa gen pwoblèm. Lè nou vin lakay ou, kòm ou di w ap voye adrès la pou mwen, m pral lakay ou la, lè nou chita n ap pale, met yon byè n ap pran ansanm. Met yon ti bagay n ap pran ansanm. Monchè, sa pa mal menm non kolòn mwen. Ou renmen l? Monchè, menm ke w pa gen anyen pou mwen, sa gen l ap kenbe l wi. M pa gen pwoblèm baz, m pa gen pwoblèm, ou mèt pran l. M pa gen pwoblèm. Talè pou m wè si l fè m byen. Non, l ap fè w byen monchè. M pa gen pwoblèm baz. Kòman yo mete yo? Bon m mete yo, bon m mete yo. M pa gen pwoblèm monchè. Bon ti bagay. Ebyen, ou mèt ale, m ap fè yon ti kanpe la toujou. Ebyen, dakò, baz. Ou mèt rele m. Ebyen, ok. Ebyen, m ap rele w. Ok, ok. Ya, dakò. Kounye a la, jan w pase la, ou te fè tankou w pa t wè m nan pou m pa ta bon sou ou. M te tou pa t gen bagay pou m kontwole lè la. M bon. Oh, mezanmi, sa fè lontan m pa a misye vre non, men. Mwen sou ou papa. Non fò m chèche w avè misye. M sonje lontan men lè nou te konn ap mache men ti bout pantalon nou te konn ap mache pye atè men pye atè oy mèsi Bondye. M kòmanse wè nèg mwen yo nou te konn ap vire lontan lè nou te konn ap mache oh mezanmi misye ap fè m jwenn lòt moun yo.